Ya, kòman nou ye maten an? M espere nou byen. Nou te pase yon bòn nwit. Ya, m espere sa. Paske Bondye p ap bliye nou. Ya, malgre jan sikonstans yo ye. E maten an, videyo ke m pral voye la, se yon videyo kote m pral pale nou. Ke w te fi, ke w te gason. Si w se yon gason, kòman pou w fè pou w gate madanm ou? Oubyen si w fi, kòman pou w fè pou w gate mari w? Nou pral pale w de kèlke pwen. E premye pwen ke avan, n ap toujou mande w sèvis sa, pou w kapab abone avèk chèn nan, pou w kapab resevwa tout videyo ke n ap genyen pou nou voye. Ya, non sèlman w ap abone, w ap e pataje videyo yo avèk zanmi w, fanmi w, kowèkè w, tout moun ki nan lis kontak ou, voye videyo sa yo ba yo, l ap itil yo, e w ap sove kèlke fwaye tou. Anpil moun, w ap sove kèlke moun ki malad, sante yo pa bon, w ap ba yo medikaman, e resèt, epi k ap ede yo nan tout sans. E w ap kòmante, w ap like videyo yo tou. Kòman w ap fè sa? Lè w monte sou chèn nan, pa egzanp, lè w rive sou YouTube, ou tape nan motè de rechèch la, ou tape Jean Fritz Compte, J E A N F R I T Z, Compte, C O N T E. Lè w fin tape l, ou voye l ale, kounye a ou pral rive nan chèn pa m nan, nan paj pa m nan. Epi, w ap abone, w ap wè kote ki make abone a, w ap tape l. Epi gen yon ti klòch k ap monte, w ap tape ti klòch la. E se konsa w ap abone avèk chanèl la. E pou pataje videyo yo, w ap just tape kote ki make anvwaye ou dimwens pataje. Si se an anglè, l make share. Epi w ap voye l bay moun lis de kontak ke w ap voye l la. E si se sou WhatsApp, li ankò pi fasil, w ap just voye li dirèkteman. Oubyen si se sou Messenger, li pi fasil pou fè sa. Tanpri fè sa, pou nou kapab ankouraje travay sa k ap fèt la. E se yon bon travay l ap ye, paske sosyete a ap degrengole de jou an jou avèk videyo sa yo. N ap rekonstitiye sosyete a. E n kwè ke menm Bondye l ap pran plezi ladan li. N ap preche levanjil la tou. Ya, premye pwen ke nou ap pale nou maten an pou kapab gate mari w oubyen gate madanm ou, se montre l e pwouve l, m ap byen di wi, montre l e pwouve l ke w renmen l. Non sèlman w ap montre l, ou ka montre l ke w pa pwouve l. Montre l la e pwouve l la se lè w ba l prèv ke w renmen li. Ou kontinye, se pa anpil nan nou, sitou mesye yo, yo fè, yo montre yon fi ke yo renmen li, se lè yo t ap koze avèk li. Men depi yo fin gen fi a, yo marye ansanm avèk li, yo pa janm kontinye pwouve fi a ke yo renmen l. Fòk nou kontinye koze avèk medam yo, mesye. E medam yo, menm ti jès damou ke n te konn fè lè mesye yo te montre nou ke yo renmen nou yo, e se pou nou tou kontinye fè menm ti jès damou sa yo, ki pral pèmèt ke fwaye a kapab rete sur le qui-vive. Se menm jan avèk yon ti pye bwa ke w plante, tank w ap wouze li. Paske nou wè menm Labib li di sa, Sòm premye, li di yon pye bwa ki plante bò yon rivyè, sètadi, menm si pye bwa a fin pran deja, depi l gen yon sous k ap alimante l, yon dlo ki bò kote l, li pa menm jan avèk yon pye bwa ki pa genyen dlo sa a bò kote l la. Sètadi lanmou an pa janm ase gran. Pa di ke w gen 30 an de maryaj, ou dimwens 10, 15 an, oubyen kèlkeswa valè a, pou di bon, sa yo pa bezwen fèt ankò. Non. Menm kote sa yo sispann fèt la, se menm kote tou fwaye a kapab kraze. Konprann mwen? Se toujou alimante lanmou an, alimante fwaye a avèk lanmou. Koze avèk madanm nou, mesye. Madanm, fè resipwosite lè mari nou ban nou li. E dezyèm pwen ke nou ap pale nou, se konsènan pa bay manti. Pa bay madanm ou manti, mesye. Pa bay mari w manti, madanm. Paske menm Labib li di pa fè a lòt la sa ke w pa vle moun nan fè w. Gen de mari ki konnen ke yo kapab bay madanm yo manti, men madanm nan pa dwe ba yo manti. Lè madanm nan bay manti, yo soti pou yo kraze brize. Oudimwens madanm nan konnen ke l ka bay mari l manti, men kou mari a ba l yon manti, li di w bagay sa m pa ka sipòte li. Ebyen se resipwosite ki dwe genyen ladan l. Fòk youn pa bay lòt manti, ni lòt la pa dwe bay youn nan manti. Se pou nou di ke bay verite a jan ke l ye. Ok? Youn onèt avèk lòt, onetete. An, si moun nan wè w se yon moun ki pa onèt, li p ap janm fè w konfyans. Kèlkeswa sa ke w di a. Ou pa konn wè yon seri de moun ki genyen, ki rete avèk, ki rete, ki rete, de moun ki rete, pa egzanp, youn di w, depi yo vin di moun nan yon bagay de lòt la, li di non, m p ap pran sa paske m konn kilès entèl ye. Si l fè l, m konnen l t ap di m wi ke l fè l. E si l pa, si w wè m mande l, li di m non, li pa fè l tout bon. Sa di, se yon moun ki gen konfyans nan lòt la, l konnen ke lòt la p ap ba l manti, oudimwens li p ap fè sa vrèman. Konprann mwen? Sa di, pa fè a lòt la sa ke w konnen ke ou menm ou pa t ap fè, ke ou pa t ap dakò ke l fè w la. Yon lòt pwen ankò, m ap di nou pou nou jwe avèk mari nou, oubyen jwe avèk madanm ou. E nou vle di mesye yo sitou ke medam yo se timoun piti ke yo ye. Se yon timoun piti ke yo ye. Yo toujou vle pou mari yo jwe avèk yo. E dèfwa, nou gen dwa vini sot nan travay nou fatige, oudimwens nou sot travay di. Men sa pa anpeche ke li di, Labib di, bay a Seza ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Fòk nou gen tan pou chak bagay, tan pou n al travay, tan pou nou priye, tan pou nou bay madanm nou, tan pou n bay pitit nou, pou n jwe avèk yo. Mwen di ke medam yo se yon timoun piti, mesye, ban m esplike nou. Mwen sonje, mwen te kay manman mwen, men nou te koabite avèk yon vwazin, sètadi nou chak te nan yon bò kay. E se te yon plezi pou mwen chak fwa pou vwazin nan, lè mari l pa la, pou l pran yon kat ki chante yo, Ayiti mennaj konn voye ba mennaj. Epi ou wè manzè pou ouvè kat la, epi kat la ap chante. Li fèmen l, li retounen ouvri l ankò, kat la ap chante. Lè m mande l ki kat sa a, li di m se kat lè l te renmen avèk entèl, lè l pa t ko marye avè l. Ou wè jis ki kote bagay la vin rive? Li vin toujou gen konsève ti kat sa a ke mennaj la te voye ba li a, kounye a li jwe avè l, li pase l, l ap chante, epi l fèmen l, li ouvri l ankò, ap chante bèl ti chante damou. Se konsa, mesye, medam yo se timoun piti ke yo ye, fòk nou jwe avèk yo. Manyen ti bouch yo, ya, manyen ti zòrèy yo, redi ti zòrèy yo, jwe avèk yo, paske se timoun piti ke yo ye. E dènye pwen ke nou ap pale nou pou jodi an, medam, mesye, e se montre moun nan ke nou enterese avèk li. Montre l ke nou enterese avèk bonè li. Nou vle l ere. Konprann mwen? Pale avèk li. Konprann mwen? E ou vle rann li ere. E montre ke ou vle itil li. Ou enterese de avni li. Konprann mwen? Ou pale avèk li, menm si ou poko gen posibilite pou ba l, pou konstwi pou li, e pou ba l machin, pou fè bagay pou li, men montre ke ou vle ba li l, men posibilite a poko genyen li, osito ke Bondye ba w posibilite a, w ap fè l. Montre l sa. E lè w gen posibilite a, vrèman fè l. E fè li. M pral ban nou 2 egzanp e pou m montre nou. E lè n di l n ap fè l la tou, medam konnen ke medam yo p ap bliye. Medam yo p ap bliye non mesye. Medam yo pa konn bliye. M sonje gen yon pastè ki t ap rakonte mwen yon bagay. Li di gen yon lè, pastè a Sè Jean Pierre, e li di gen yon lè ke li chita anbò tab avèk madanm ni e yo ap manje. Madanm nan di, men pas, jiskilè m p ap gen yon ti kay ditou? Pastè a di, an, cheri, ou te enterese, ou te bezwen kay. Kounye a epi li di manzè konsa, ane pwochèn si Dye ve. Men l di li pa gen kòb. Li pa wè kote kòb la pral soti tou non, men l ap priye Bondye. Kounye a la, ane pwochèn, dat pou dat, manzè al kote pastè a, li di, men pas, ou gen lè bliye sa w te di m nan. Ou te di m ane pwochèn. Ok? Sa di se jis pou montre nou ke mesye medam yo pa konn bliye. Lè n fè yon pwomès, e y ap toujou kenbe l. E medam yo ap di mesye yo sa. Men mesye yo, medam, mesye yo p ap di nou anyen non. Y ap rete gade nou pwomès ke nou te fè yo a, èske n ap kenbe pwomès la. Yo p ap di nou anyen, sèlman y ap rete swiv. Konprann mwen? Men se sa k fè li enpòtan pou nou gade pwomès nou youn anvè lòt, sa nou te di. E answit, e lafwa dènyè m ap pale avè yon zanmi mwen, yon fi, li di m konsa ke e mari l te toujou gen abitid lè l te nan faz renmen, te konn ap pale avè l, pase dè tan, dè zè nan telefòn menm, li pa janm vle kite l. Men, osito ke yo vin marye, kounye a se anba redi pou l rache yon ti mo nan bouch misye. Li toujou nan goumen avèk misye pou l rache yon ti mo anba nan bouch li. Non, mesye, bagay yo pa ka ale konsa. Bagay yo pa ka ale konsa. Medam yo renmen pawòl, yo kwè nan pawòl. E ba yo pawòl la yo. Preche yo levanjil la. Paske yo viv de li. Lè w di yo sa, yo santi yo kontan. Montre moun nan sa. Viv avè li. Men ou menm tou fi, viv avèk mari w. Montre mari w tout sa l renmen, fè l pou li. Tout sa madanm ou renmen, fè l pou li. E nou rete kwè ke fwaye yo a ap plizoumwen mache. Pa gen moun ki pafè sou latè. Nou tout gen defo pa nou. Nèg la gen defo pa l, fi a gen defo pa l. Men nou pral fè sa rele konpwomi. Konpwomi, sètadi pou nou aksepte moun nan jan li a, pou nou viv avè l. Nou youn aksepte lòt. Nou chak gen defo pa nou. Ou pa yon sen ki abite avèk yon pechè. Se de pechè ki abite. Ou pa ka vle pou moun nan pa janm toujou 100 pou 100 clean. Epi, non, pa gen moun konsa sou latè. Se adaptasyon, n adapte nou pou nou viv. Nou fè konpwomi pou nou kapab viv, pou nou kapab sove fwaye nou, pou kapab gen mwens divòs. Mwens divòs. E se konsa timoun yo ap viv, paske timoun yo renmen wè lè manman yo, papa yo ap viv byen ak manman yo. Ok? Paske timoun yo di yo renmen wè sa. E lòske gen divizyon nan fwaye a, sa pral aji menm sou timoun yo nan lekòl yo, yo p ap ka aprann. Timoun yo vin strese, timoun yo vin pa kapab viv. Ebyen, si nou vle sove lavi timoun yo, fòk nou, madanm mete tèt pou yo viv avèk mari, mari mete tèt pou viv avèk madanm ou. E n ap gen yon meyè fwaye. E kòm yon otè di, lè sa nou pral gen yon kwen du ciel sur la terre. Fwaye nou pral sanble avèk yon kwen du ciel sur la terre. E lòt moun ap gade, vwazinay ap gade, ap di, kijan moun sa yo fè byen viv konsa? Men gen moun ki viv, se lè yo nan lari. Wè yo bradsi, bradsou, bradsi, bradsou. Youn bra, youn anba, men poutan lè yo lakay, se chen manje chat. Enhen, se chen ak chat yo ye. Konprann mwen? Yo pa kapab viv. Yo di nou te gen yon pastè k ap preche sou yon chè. Li preche legliz la, li preche legliz la, kòman pou yo viv, kòman pou moun yo viv lè yo lakay yo. Madanm nan tonbe kriye anndan legliz la. Lè apre legliz tèmine, lè y ap mande madanm nan ki pwoblèm ou genyen ki fè pastè ap preche epi w ap kriye, li di men, ban m di nou, ou wè mari sa a ke m gen sou chè a, e si se te li m te gen lakay, fwaye m t ap sove e genlè prefere ke m vin abite anndan legliz la avèk mari mwen. Sètadi l a toujou jwenn bèl ti pawòl sa yo, li pa konn jwenn yo. Mesye fò n fè medam yo kontan. Medam fò n fè mari nou kontan tou wi. Hein, nou kwè ke bagay yo ap pi bon. Ya, ebyen antouka, m pa ka twò long pou jodi an. Kenbe ti bagay sa yo nan men nou, pratike yo. N ap pi bon pou nou. Mèsi pase m fè yo wi mwen menm gras a Dye m fè yo. An mwen e Bondye pèmèt ke m jwenn rezilta ladan yo. An mwen se si yon moun pa kwè m mande, mande lòt la. Mèsi, bòn joune. Pa bliye ede m nan travay la. Abone, pataje, like and comment. Kòmante videyo yo. Mèsi. Poze kesyon nou anba videyo yo. M ap fè efò pou m kapab reponn nou avèk konesans ke Bondye mete nan mwen. Mèsi, babay, bòn joune. Mwen renmen nou. Babay.